Mesye d'amour. Kounya vagabon ti chòt la pa menm konnen ni an pent ni an penti, premye kote l parèt, se sou mwen. M oblije voye l al jwenn papa m. Paske m konnen papa m k ap pati an bòl kanmenm paske m konn nèg sa, e kòmsi e menm dan w al fè pou li. Ey, e ou menm jèn fi sa? Nonm ou te voye kote li a, m resevwa l pou ou wi. M ba l nouvèl la. Oh, ou pa ta pale fò wi. Poko, a wi mwen t ap pale la. Oh, e, kisa w gen w ap kriye nou konsa, m ap pale avè w. Oh, se jan mwen parèt an kaporal la, papa. Kòman an kaporal la? Kòmsi kòman de isi an la? Ou menm oubyen mwen menm? Nou toulède, daddy. Kòman nou toulède a? Oh. Avantaj ki genyen, manmi m kite kay la sou kont nou, nou wè nou toulède. Non, non, nou toulède non. Ou menm, ou gen pou w fè travay lakay la, fè manje pou mwen, okipe kay la. Epi ale lekòl, epi kisa, kòman nou toulède ki kòmande anndan kay la la? Se mwen ki kòmande anndan kay la. Menm lè manman w la, se mwen ki kòmande anndan kay la wi. Sa vle di bale, fè manje, mete dlo pou benyen nan banyo a. E sa m la pou m fè. Epi al lekòl. E pou tèt sa m byen di w wi, chache yon bòn mete nan kay la. Mwen m pa gen tan pou sa yo mwen menm. On fwa m ka gen ti tan, m ka fè w prepare yon ti bagay pou ou men m pa tout lasent jounen m pa ka chita la nan kay la prepare bagay pou ou. M pa konprann, lè manman w te la e pa konsa w te ye, men w te pi slow avè m lakay la, mwen depi manman w sòti la, m wè m pa konprann tankou genlè w vle kale m lakay la. Atik 1, Lè manman m te la, se te yon lòt bagay. Ou te yon lòt jan. E kòman m te ye? Atik 2, Se ou k fè manman m kite kay la. E pa mwen k fè manman w kite kay la, te m di w. Vwala. M pa konprann, m pa konprann, m pa konprann. M pa konprann. Te m chita, te m chita, te m chita. Atik 3, Chache yon bòn mete nan kay la. Atik 4, Lè w chache gen bon rezon ki fè manman m soti nan kay la, w a pale avè m. E mwen w te wè sa? Tchaw. Oh. Sye? Ha? Gen bagay m pa konprann. Non, gen bagay m pa konprann. Kote li soti la? Kote l ale? M pa gen pwoblèm. Sèl bagay, se yo, se mwen. Lòt jou m te wè yon piti. M pral swiv li deyò a la. M pral swiv li deyò a la. Fòk m wè sa k ap fè deyò a. M pral swiv li. Epi chak fwa ke yo ka konnen ke mwen menm ak pitit ou la mennaj, kisa wap fè? Ay pitit mwen menm? Anyen. E si tout fwa ke yo ka konnen mwen pitit ou la, ou fè sèks ak pitit fi w la, kisa wap fè? Sèks avèk pitit fi m nan? Wi. Anyen. Bon, e poukisa chak sa m di w, ou di m anyen, anyen? Men ou pa jalou? Non, monchè, sa se yon reyalite. E sa k fè si m konnen w mennaj avèk pitit mwen an, oubyen ou fè sèks avèk pitit fi m nan, m p ap fache. Paske, mwen avè w n ap 1 a 1. Kòman 1 a 1 an? Genlè w pa rekonèt mwen. Paske w pa rekonèt mwen. Ebyen mwen, bon. Si m avè manman w, ou avè pitit mwen. E pa w sezi? Èske sa fèt vre? Papa demwazèl la di m li ta fè manman m, men m pa janm ale lakay la menm yon jou. Sa, e mwen menm demwazèl la, m pa eseye kot manman m pou mwen èske sa fèt vre, m pa eseye mande manman m. Kounye a la menm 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 menm, pouki papa m pran m la depi granmoun nan vini s on tèt chaje s on tèt fè mal, m sanble pa ka sipòte l anndan kay sa ankò. Sa k pase menn? E ou menm mwen kanpe la sa m avanse sou la menn. Depi yè nèg, m tris anpil, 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 m tris. Sa k fè sa menm? Yè, pandan m sou lari a, m kwaze ak yon demwazèl nèg la. Bèl ti bagay, yon ti bagay frè m, bèl ti bagay nèg. Monchè, je m tonbe sou li epi m twouve sou li, m pale ansanm avè l, men genlè papa manzè te sou plas la. Pandan m kwaze avè manzè epi li tou di m papa l dèyè a. Epi m janm wè manzè, m renmen manzè, m pa ba w manti. Zanmi m pa m ye, m renmen manzè. Epi m rive sou papa manzè. Pandan mwen se papa manzè, papa manzè di m yon bagay. Fanm nan fò la, esplike m non menm. Monchè, m rive sou papa manzè, m pale avè l, di mwen gen yon bèl ti zòt nan lari a, m pale avè l, m renmen. M ale fè bagay isi a kout ti pye a, m rive sou li. Se sa misye di m menm. Misye di m an ka fè manman m. Oh! Konsa l di w bagay la menm? M nan pral reziye m la, m pral rive sou manman m, m mande manman m èske se vre? Èske w ka ban m adrès li? Wi, m kapab. M ta eseye ban m adrès li. Ki bò l rete? Manzè rete San Gregorio. Ocho Oriente. Kontome. Ok. Bon, m pa rete w non, baz. Èske manzè sa Ronald t ap pale m de li a? Mwen m salye w, men w konsa w fè m panse w pa bèbè. M pa bèbè, men talè si m ka chwazi reponn ou konsa. Bon, byen si m se yon imen ou se yon imèn, si m pa la, ou ka konprann mwen.